Li menm ye a? Wi, mwen pa ka lòt kote. Prefere sa. Good English. Anglè pa bon, yo vin konpare anglè avèk anglè izolan. M fè zen wi. M se moun ki fè zen, sa fè m fè respè, m mache sou 13 mwen, m pa pele 14 mwen. Se ou m di m yo pase w wi, e pa mizik. Scandy, Scandy cho nan ba live la. Scandy cho. Gon dife k ap leve sou Scandy nan live. W ap swiv? Men lankou Mister Pass. Men nan fouk. Ji a fini. Bon, mezanmi, nou prale. I want to go. Want to go. Bon. I have to go. Ki jan pou m di? I have to go, mais I want to go. Non, I have to go. Ba wè li, ki jan pou m di? I have to go. I have to go. Ok. Wè, pou n t ale. Pou ale, ji a, hein? Gade la, wè, sak sou mwen se Proud Black. Proud Black ki abiye nou la. The same thing. I'm better than you. Mesye, kite bagay sa, silvouplè. Ou repete l. Non, talè, talè, se di. Ou repete bagay la, w ap chofe. Non, nèg la te fè gwo efò, li rap an anglè. Ou pa ka vin bagay, nèg la gen dwa pa pwononse anglè yo menm jan avèk Lil Wayne. Nèg la gen dwa pa pwononse anglè a menm jan Lil Wayne oubyen Jay-Z, nèg la fè gwo efò. Nèg la pa leve nan yon lang. Mwen menm, imajine si w wè m pale anglè a, m sonnen byen nan bouch mwen. E paske mwen menm Li sonnen byen nan bouch ou? Anglè a ou wè l sonnen, ou wè l sonnen byen nan bouch mwen. Paske I'm better than you. Oh, ora, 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 men la camiseta de mi madre. Bon, mèsi ak tout fanatik ki te la, ki t ap gade, nou konnen tout sa gen yon kòmansman, gen yon fen. Menm yon liv ou ouvri, kanmenm yon lè w ap fèmen l. Donk, fòk nou ale, nou te kontan avèk nou, nou renmen nou anpil. Mèsi pou love nou, mèsi paske nou toujou sipòte nou, nou toujou tande mizik nou, nou toujou gade videyo. Kèlkeswa nan fason, Yeah, I'm done. Thank you. Ou sipòte nou. I appreciate that. Mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Fòk nou. Gen ti anglè, gen anglè. Gen ka fò di l, fò di l. La wè l, fò di l, fò di l. Sa, la. Ka di kiyès ki te ba w ti anglè? Pa gen moun ki ban m anglè. E pa Patrick ki te ba w ti anglè sa? Tande. E pa Patrick ki te di w sa? E, èske pa wè bouch la lejè, Bianca? Bon. Yeah. I appreciate that. E ti bon, Bianca? Èske pa wè bouch la? Lejè, vrèman. Oh, èske wè, Di l mwen. wè, èske wè m sanble vye moun an, kòmsi, tankou gon nèg ki sot tou chouchou Ayiti, lè l ap pale, I don't want to go. Sa e vye anglè lèd, I don't want to go. Te gon mo m dèyè. Men wè, I don't want to go away, e sa, wè, wè, sa bèl, ou konprann? Oh, Ou konprann, ou konprann sa, se sa e mwen. You do hair perfect. I'm so proud of you. Oh, thank you, thank you, Bedjine. 'Cause you're proud of me. Ba ou li, lè m vin la, m pa pale, m pale kreyòl twòp nan lavi m. M ap toujou pale kreyòl, wi. Don't talk Men lè m bò Creole isi, with him. lè m bò isi, Okay? fè m santi m bò isit. Pale anglè avè w. Wi. You right, you got it. Lè m bò isit, fè m santi m bò isit. You right. M mèt pale anglè avè w, ou reponn m an kreyòl. Mèsi avèk tout fanatik ki te la. Mezanmi, m renmen nou anpil, fò n ale, nou bay anpil blag, nou t ap manje nan Bawoli a la. I love you guys. Lè Kadilak isit, se nan Bawoli n manje, ki chita kò l nan Tamarack. E nou konn zòn sa deja, paske nou konn vil yo pi byen pase m. Se la n toujou manje, e se la k fè pi bon manje tou. So, m renmen nou anpil. E rete branche, si gen bagay k ap sòti, malerezman, e albòm nou te sipoze tonbe byen rapid la, men n ap toujou jwenn albòm nan, men Bedjine di m albòm nan ap sòti twò lwen, li pa ka tann pou li pa sòti mizik. Donk fòk li lage, pa gen pwoblèm. Bedjine gen bagay ki pou tonbe. Bon, ou pa wè lari a frèt. Mizik lage, si w lage lari a still frèt. Fò m lage, mwen menm fanatik yo, m pa renmen lè yo rete yo twò poze. Pa vin fè djòlè la. Pou moun pa vin manje nou la. Pou moun pa vin manje nou nan live la. Men sa m pa renmen an. Poukisa lè yon moun ba w yon verite, se djòlè? Nou yo toujou di. Lè l djòlè se lè w ap fè manti, w ap di yon bagay ou pa ka fè. Gen moun ki vle yo pou bay verite a pou ou. Non, m ka di verite a si m konnen l. Moun ki pè di l e paske l pa konnen l. Non, lari a pa frèt non. Di m kisa k ap pase. Non gen e nou gon mizik k ap byen pase m pa fin sonje. Ah m t ap bliye sa gen Gabèl la soti albòm li vrèman. Harmonik soti. Harmonik vre m bliye sa. Harmonik Gabèl. Gen mizik k ap byen pase sitou albòm Harmonik la. Nou gen nou gen nou gen. Mizik talè kòman mizik sa mizik n ap chante avan yè a wi. Kiyès? Ay, mizik Harmonik t ap chante avan yè a. Sa Senders sou li a. Wouch, sa m sonje non. Ay. M pa konnen. M pa sonje, m pa sonje. Men Gabèl, Gabèl gen album li deyò a tou. E nou gen anpil mizik ki sòti. Nou gen Bob Kayou ki lage. E Bom ankò k ap byen pase. E ki mizik ki lage ankò? Gen Fatima k lage. Yes, Fatima. That's my girl. Fatima son bèl, trè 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 bèl atis. Gen bèl mizik nan lari a, bon bagay, moun nan di mizik la rele. Men la, antouka, lari a frèt, Bedjine pral fon lage. Sa w ap eseye soti kò ladann nan. Non, lari a pa frèt. Lari a yon jan frèt. M pral lage m fon chofe. Oh, gen matirite nan lari. Gen Beni nan lari. Matirite. Genyen Bob Kayou, Bom ankò, gen Fatima, e m pa sonje tit mizik la non. Lari a pa frèt. Pa gen ankò? Gen lòt mizik wi ki soti ankò. Konprann? So, antouka, e lari a pa frèt. Antouka, fò m lage. Lari a pa frèt. So, mwen m rete branche. Lari a deja cho, m pral mete l pi cho toujou. Merci. Merci ak tout fanatik k ap di m yo renmen m yo. M renmen nou anpil tou. M renmen n anpil. M pwomèt nou ke n ap travay pou n pote yon bagay ki pou satisfè nou, ke n ap renmen. Nou konnen. Nou konnen deja, dèfwa fò n fè ti blag. Men gen moun ki gen pwoblèm. Gen moun ki gen pwoblèm ak blag la, men m pa ka rete chak jou m vin. Poukisa? M vin tankou atis. Gen atis ki renmen boude. Bon, jan peyi an ye la, si moun yo pa fè blag, y ap tèlman strese. Gon moun ki di vakans lage wi mezanmi tanpri wi. Bèl fim. Hey! Tanpri mwen m pako gadel non map tann pou m peye pou m al gadel. Pa vin metem nan zen non. M pako gadel, m pa gadel sou youtube menm sil deyò sou youtube tout moun ka gadel jan yo vle mwen m ale m tiye jem sou li paske fòm sipòte moun kap fè bon travay, kap fè bagay pozitif. M pa gadel non. Kadilak ou gadel. Non. M gade ekstrè yo lè yo lage yo sou Instagram tankou. M gade ekstrè yo m poko. M pral peye pou m gade. Ebyen m renmen nou anpil a la pwochèn nap jwenn Kadilak Bedjine nan pi bèl live. Scandy ou te cho konsa ou mèt ale solèy cho sa al benyen a Mister Pass nan pisin kote ou konn abitye benyen an kote m konn wè w la lè nap bo yo. Kòman ou fè konn wè l? Oh ou pa konn wè l tou? M ale! Bye, bye guys. Bye.